Pa gon moun depi l kòmanse travay pou l pa kòmanse panse avèk pwomosyon. E gon nonb dane ou fè nan travay la ou wè yo poko pwomote w, se si ke w ap kòmanse poze tèt ou kesyon pou w di èske se byen ou p ap byen travay? Epi pou w kòmanse fè efò. Zanmi m se konsa l ye lakay Bondye wi. Gon nonb dane ou gen nan levanjil zanmi m, fò w ta kòmanse ap kesyone tèt ou, ap fè analiz sou lavi w, pou di èske jan m te kòmanse a se konsa m toujou ye? Oubyen èske mwen fè efò? Èske o m okipe yon pozisyon pou Bondye? Èske m ap fè yon bagay pou Bondye? Fò w fè yon retwospeksyon sou lavi w zanmi m. Efezyen 6 vèsè 7 e 8 di, Ou ta dwe sèvi Senyè a avèk anprèsman. Sèvi Senyè a e non pa lèzòm. Ka zanmi m, kèlkeswa moun ou ye a, Bondye pral rekonpanse w selon sa w te fè ki byen. Zanmi m, se atitid sa w ta dwe gen ane a wi. Pou w fè yon retwospeksyon sou lavi w, pou w wè, o, kisa w te fè ane pase e kisa w pral fè plis pou Bondye. Ka Bondye ap ret tann plis nan men w zanmi m. Rantre nan ou menm e mande Bondye le vouloir et le faire selon son bon plaisir pou travay pou li ane sa. Ke Bondye beni w.